Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Nou wè kiyès deja, se Frantz. E jodi an mwen pote yon nouvo tuto pou nou. E mwen vin montre nou nan tuto sa kòman nou kapab verifye èske n vyole dwa dotè deja. E si nou fè sa deja sou chanèl YouTube nou, kòman pou nou verifye epi kòman pou nou retire dwa dotè a. E pa bliye, pou nou fè sa, n ap bezwen gen aplikasyon sa a sou telefòn nou ki se Chrome, Google Chrome. N ap klike sou aplikasyon an. Epi, ekran an ap parèt devan nou konsa. L ap make Google. Epi, fò n pa bliye gen de tip de vyolasyon de dwa dotè. Gen ki strik, gen ki pa strik. Sa ki strik la, li menm, YouTube ka mande pou yo elimine kont ou nèt. Epi n ap antre www.youtube.com nan barre de recherche la, e channel. Epi n ap klike sou ti flèch la la. N ap klike sou li. E lè n fin klike sou li, ekran an ap parèt devan nou konsa. Sa n ap fè, n ap monte l. N ap klike sou Create YouTube Channel. M pa konn nan ki lang telefòn ou ye, men apre sa, l ap parèt devan w, l ap pran ti tan, sa pral depan si nèt ou lan. E l ap pran ti tan pou l monte. W ap klike sou ti foto a. Epi apre sa, l ap monte, w ap klike sou Creator Studio. Apre sa ankò, w ap fon ti tann li paske entènèt la gen dwa pa twò nòmal. Lè w fin klike sou Creator Studio, kounye a la w ale agoch, ou klike sou videyo. Ou klike la sou videyo. Epi l ap pran ti tan pou l load. Apre sa, tablo a ap monte devan w konsa. W ap wè tout bagay yo, tout videyo w poste yo, y ap monte konsa. E w ap wè viziblite, w ap wè restriksyon, w ap wè dat, epi w ap wè tout rès enfòmasyon yo pi devan. W ap wè vi e tout rès enfòmasyon yo, kòmantè, tout bagay. Epi mwen menm, men kote w ap wè si w vyole dwa dotè la, se nan kote ki make restriksyon an. Pa egzanp, videyo pa m yo, ou wè premye a make aucune, dezyèm nan make aucune, twazyèm nan make réclamation. Sa vle di nan twazyèm nan, la m te vyole dwa dotè. Apre sa, m ap wè l make aucune, aucune. Apre sa, lòt yo pa sanble yo pa gen restriksyon sou yo. M pa vyole dwa dotè nan lòt yo, men genlè nan twazyèm videyo m nan, mwen te vyole dwa dotè. Epi mwen pral montre nou kòman nou ka retire dwa dotè a. Epi tout enfòmasyon yo. M klike sou reklamasyon. Epi m ale nan afficher les détails. Paske videyo a yo pral ban m tout detay yo, kote m vyole dwa dotè la. Epi, tablo a monte devan m konsa, yo di m impact sur la channel. Sa vle di li pa gen okenn enpak sou chanèl la. Yo di m li vizib, tout moun ka wè l. Men yo di m li inelijib pou l monetize. Sa vle di menm si m ta rive monetize, m p ap ka monetize videyo sa. Epi yo pral montre m ki kontni mwen te vyole dwa dotè sou li a. Yo di m, sa yo idantifye a, li menm, se Fun Memories, Morning Light Music. Sa vle di yon mizik mwen te itilize pou m te fè montaj videyo sa, se li menm mwen vyole dwa dotè sou li. Epi yo di m, li enposib pou m monetize videyo a. Sa vle di, videyo sa m p ap ka monetize l. Epi m pral montre nou kòman pou n fè pou n ka anlve dwa dotè a. M klike sou sélectionner une action, epi m gen 3 opsyon devan m. Mwen pran, sa k pi fasil la, se koupe son mizik la, si se yon mizik ou te vyole dwa dotè la. Kounye a ou pran, m ale, mwen menm, mwen ale nan couper le son du titre. Epi m ap tann li. Men fò m di nou byen, li p ap fèt, se pa yon aksyon k ap fèt otomatik. E se yon bagay k ap pran kèk tan, se retounen pou m retounen vin gade ankò si l fèt. Mwen ale m pran, m ale m klike sou couper la totalité du son pendant la lecture du titre. Epi sa m fè, m ale m pran, m peze sou continuer, epi m pran couper le son. Epi m pran, m koupe l. Epi kounya, m ap wè, videyo m nan li menm li parèt konsa, li parèt konsa, li di traitement de la vidéo. La, mwen sanse mande YouTube pou l leve dwa dotè la pou mwen. Epi, m p ap wè l monte otomatik, yo p ap retire l otomatik. Lè sa, sa m ap fè, mwen prale nan ti kwa sa, m peze l pou m retounen. Men, yon konsèy m ap pote pou nou, se pou n pa itilize ni mizik moun, ni videyo moun, ni imaj moun, ni anyen moun pou n met sou chanèl nou, de fason pou tout bagay nou ka pase byen, paske nou pran anpil. etan anvan pou n rive kote n rive a. E mèsi anpil a ou menm ki t ap gade videyo a. Si li itil ou, kite yon like, kite yon kòmantè pou nou. Epi abòne avèk chanèl la si w pa t ko fè sa. Pa bliye, nenpòt kesyon w genyen, pa ezite poze l nan yon kòmantè, n ap reponn ou le pli vit ke posib. Babay.